ce qui devait se passer, ce n'est plus le cas maintenant. Alò, nou n ap chèche kisa k te gen pou pase. Kounye a la, li ban, li vini avèk yon lòt dosye ki se, li di 3 jou fè nwa, 3 jou solèy. E mwen menm, lè m resevwa mesaj la, m jis bay li, ke Letènèl di pral gen 3 jou fè nwa, pral gen 3 jou solèy. Men, mwen vin aprann ke lè moun yo tande l, yo vin ap fè m konnen ke pwofesi sa a la lontan, lontan. Se nan legliz katolik, yo di ke te gen yon vyèj ki te parèt, ki te bay pwofesi sa a, te bay twa pwofesi. Gen de ki fèt deja, dènye a se te egzakteman sa, se te 3 jou fè nwa. Alò, yo te di, moun, timoun sa a, li vin gran kounye a, li vin gran, yo te di fò l mouri pou pwofesi sa a akonpli. E egzakteman, li mouri an 2005. Se yon sè ki eksplike m sa, yon mè alò. Epi, li, lè l tande m bay pwofesi a, li menm li ki vin eksplike mwen. Li di ke yo t ap sere bagay la pou tèlman se yon bagay k ap katastwofik. Paske Letènèl montre m se yon bagay, se pa yon ti bagay ke l ap ye. M ap pale ak yon moun gwo jounen, li jis fè nwa sou mwen. Menm vizaj moun nan, m pa ka wè. Pandan ke m pa ka kominike ak, m ap kominike, men otomatikman, m pa ka di w si se alien, m pa ka di w si se denmon, se jis ke m santi yon moun ki kenbe cheve m. M ap bat pou m retire cheve m nan men moun nan, sa m touche a, m pike ladan l. Epi, m pè, otomatikman m vin tèlman pè, m pantan nan dòmi an, m pa konprann sa l ye. Epi lè Letènèl wè m pa konprann, dezyèm fwa, li vini, li di m, 3 jou fè nwa, 3 jou solèy. Epi, n ap gade ke mwen menm m pa gen tout detay sa yo, sèlman Letènèl montre m fòk tout ti twou, fòk ou bouche tout ti twou. Fòk fenèt ou, ou pa limen limyè a. Paske w ap atire sa k deyò a, kote li wè limyè a, se la l ap mete zye, l ap mete kò l. Alò ou menm, pa limen limyè, tout moun pral itilize bouji. E se balèn w ap itilize ki gen mwens flam, ki p ap tèlman klere andedan kay la. Ou bezwen gen dlo, ou bezwen gen manje pandan 3 jou sa yo. Men avan ke m te resevwa pwofesi 3 jou fè nwa, Letènèl te ban m 3 jou ki se 9, 10, 11. Men nou pa janm konnen. 11 ki sa? 11 jen? Non, li pa di mwa. Ok, li pa di mwa, ok. Paske li di l depi an me. An me li di, nan mwa de me a la li di 9, 10, 11. Men nou pa konn si se jen, si se jiyè, ki lè. Men nou pa t konn pou ki sa li ye tou. Men lè l vin di 3 jou fè nwa, egal, lefèt ke m te gentan di 3 jou sa yo, moun yo eseye kole yo pou yo wè. Sa gen 2 jou, li ban m yon lòt mesaj ki di, pèp la ap ka sòti, yo mèt sòti le 14. E kounye a la, moun yo fè egzakteman, yo kontwole de 9, 10, 11, ki se 3 jou fè nwa, 12, 13, 14, ki ta pou 3 jou solèy la, sa vle di twazyèm jou solèy la, y ap ka sòti deyò. Alò, m pa konn si se sa egzakteman, se moun yo k ap eseye mete yo ansanm, paske chak Bondye bay yon ti bout, yo ekri l, epi y ap kole, paske Bondye pa di tèl jou m ap fè tèl bagay, non, li pa di sa. E sa k fè nou pa ka fè manti, nou dwe di bagay la jan li ye a. E evenman sa l ap mache tou avèk mò, ap gen de mò tou, m pa konnen, 3 jou fè n ap la, gen moun k ap mouri tou? Si se movèzespri ki deyò a, se kòmsi. Oubyen fè nwa, 3 jou fè nwa, eskize m, m ap mande w, kòman w entèprete l? Èske se metafò li ye? Paske lè n di lon jou fè nwa, gen dwa se asasina, gen dwa se lanmò, gen dwa se. Non, l ap fè nwa. Se fè nwa menm. Fè nwa menm. Ok. E fè, pandan l fè nwa tou, li di se jijman l. Paske li di, gen moun se ak lanp li pral chèche yo. Sa vle di ke l ap fè nwa lè l ap, se yon jijman li, li menm ki di se lè jijman l ki rive. Sa, li vin yon jijman pou anpil moun. Alò, mwen menm, mwen eseye, m di, èske li ka tou, olye ke l ba nou katastwòf la, ki pral gen anpil moun mouri ladan l, apre sa pou l ba nou yon 3 jou fè nwa, m di, bon, petèt li ka wè nou, nou pa ka pran tout bagay sa yo, li ba nou yon sèl. Se konsa m panse. Dakò. Kalkil lan, kòman w fè kalkil lan? Èske w fè l literalman 3 jou yo? Paske evenman an k ap pase la nan kowonaviris lan, se pa youn nan jou yo, oubyen gen dezyèm jou, twazyèm jou, m pa konnen. Non, kowonaviris, Letènèl te deja di nou, nou menm ann Ayiti, nou pa gen kowonaviris. Alò, kowonaviris lan, gen anpil moun k ap rantre nan peyi a, k ap soti aleksteryè pou yo rantre ann Ayiti. E sa gen 2 ou 3 semèn kote ke lè m tande Lespri Bondye di, Maladi a pral monte a 0.33. Men n ap di ki maladi? Paske li di ke nou menm an Ayiti, pa gen kowona. Men kounye a la, e moun k ap rantre yo? Se sa k fè m gen moun pa m tou ki enfekte. Men kòman l fè enfekte? Se manman yon zanmi l ki vin soti ann Afrik, li vin avèk kowona. Alò li menm, men kounye a li menm li vin malad, men li menm, gras ak Yawe nou priye pou li, li kòmanse trè byen. Lapè Bondye avè nou. Jezi fè yon bagay ki nètman efikas. Kote ke yo te pran yon fanm nan adiltè. Mesye yo di yo pran yon fanm adiltè, men yo di y ap mennen l bay Jezi. E zanmi ki vrè zanmi an, li pa ka kondane zanmi l, e li pa ka rayi l toudabò. Zanmi ki vrè zanmi an, li toujou prè pou l sede pou zanmi l. Li toujou prè pou l retire zanmi an nan tou yon zanmi. Se sa k fè, yon moun ou byen avèk yon moun ou zanmi, se de bagay diferan, mè byeneme. Kote ke Jezi zanmi nou, men se nou menm se byen nou byen ak Jezi, nou pa zanmi l vre paske fason n ap sèvi fè wè ke nou pa zanmi Jezi, nou pa zanmi Jezi, nou pa zanmi l, men se byen nou byen avè l. Paske lè yon moun byen avèk yon moun, li ka pase l sa l ye w. Lè l pase l sa l ye w, li ka mande w kòman w ye, li ka pa mande w kòman w ye. Paske li pa byen avè w, li pa zanmi avè w, men se byen l byen avè w. Men zanmi an, lè l pa wè w, li toujou prè pou l chache konnen ki sa k genyen k fè nou pa kontre. A di de moun ki zanmi, yo pa ka pase yon segonn pou yo pa rankontre. Amen, se yonn nan bagay ki fè Jezi, li se yon vrè zanmi, se pa yon moun nou byen li ye, e se zanmi nou li ye, paske a nenpòt kèl moman, fòk li konn kòman w dòmi, lè w ap mache, fòk li toujou avè w, li toujou gen yon gid e pou l mete bò kote w. Sa fè m santi, mè byeneme, yon moun ki pa ka mache, ki pa ka kou, ki pa ka swiv Jezi, ki pa ka mache a Jezi, ki sa k fè l pa ka swiv Jezi? Bondye beni nou, Bondye avè nou. Enben, nan lè sa a, n ap pale, Jezi se yon bon zanmi, e zanmi fidèl, zanmi serye, yon zanmi lè l pale, li fè konnen se li menm ki pale, e pa gen moun ki ka retire nan sa l fè pou zanmi l. Wè, a di, li fin fè yon bagay pou zanmi l la, li pa bay moun dwa pou pale sou sa l fè a. Wè li? Sèke zanmi an, li toujou ap fè yon bagay, menm moun lakay li gen dwa pa konnen sa l ap fè a. Men poutan, Jezi rezoud, regle tout wòl sa yo, Jezi fè tout sa yo. E nou menm, antanke moun k ap mache avè l, ki kòman nou ta bezwen fè Jezi, fè wè ke nou se zanmi Jezi? Hein? Se pa byen nou byen, men se zanmi. Zanmi. Zanmi konektif, zanmi atache. E madanm fè prèv aparans zanmi. Paske gon kote ou ka rive, gon bagay ki ka pase nou, enben li ka demoutre w li pa avè w ankò. Li ka pase de jou li pa di w bonjou. Li ka pase de jou ou nan kay la avè l, li pa fè manje ba ou. Men poutan, zanmi pa nou an, ki se zanmi nou Jezikri, menm si nou fè l fache, se ke l toujou prè pou l ba nou tout sa nou bezwen nan dòmi. E si Jezi pa t on bon zanmi vre. Fè sèman pou wè si dyab pa t ap gentan kase kou non. Fè sèman pou wè si dyab pa t ap gentan fin avèk nou. Mè byeneme, rezon ki fè mwen menm m di Jezi se yon bon zanmi, m wè sa l fè pou sa l ye nan lavi m, mwen konn sa l fè a e m konn sa l ye. Bondye beni nou.